Salut Ashley, kòman ou ye? Jodi an, nou resi resevwa Ashley sou plato Win Show. Donk se yon gran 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 plezi. Jodi an nou vrèman kontan. Kòman ou ye menm? Salut Winchelle, salut tout fanatik mwen yo ak tout fanatik Win Show. Mwen trè byen gras a Dye e ou menm? M anfòm gras a Dye. Avan Ashley, m toujou wè w ap gade k ap jwe, m wè w ou son, ou son, ah kòman m ka di w, ou son jèn k ap fè yon bèl travay nan sinema. Men m panse ke nou pral pale sou sa aprè. Pou fanatik yo ka plis konprann kiyès vrèman Ashley ye. Donk, èske w ka ba nou vrè non w? Mwen se Pierre Onikaela. Je suis âgée de 13 ans, bientôt 14. M ap frekante enstitisyon Marie Dominique Mazzarello, bien sûr CMDM, qui se situe à Delmas 95. Manman m rele Pierre Louis Elsie, papa m Pierre James, e m gen yon ti frè Pierre Cherry Jardines. Ok wow Franchman m pat janm panse si Ashley te tout moun sa, gen sesi, gen sela, gen frè, ou pa gen sè? Non. Oh ok Donk jodi an m resi dekouvri vrèman kiyès Ashley ye, dayè m pat konn si Ashley te gen yon ti frè. M wè Ashley ap jwe, sèlman èske ti frè w la gen menm talan sa m wè w genyen an? Wi, an kèlke sòt. Ok, ok. Ou swete ke yon lè pou l jwe nan sinema tou? Wi, m swete sa, men se pa vrèman sa k enterese m. Ok, ok. Brèf. Ashley, m ta renmen kòmsi, kòm ou sot pale nou de ou talè an, à vrai dire, men m ta renmen kòmsi ou eksplike nou kòman w te fè lanse w nan sinema a. Lanse m nan sinema a, se pa t vrèman desizyon m. Se manman m ki te ankouraje m. Paske m te vrèman timid, m te gen difikilte pou m te ouvè mwen avèk otrui. Se te yon lè li te wè gon casting Wilmix Prod ki t ap fè, epi li di m, èske m prale? M di non. Li di, m di konsa, m p ap kapab paske sa fè twòp presyon. Li di m, non, fò w lanse yon jou paske ou p ap ret konsa pou tout tan. Epi l di m konsa, kit ou vle, kit ou pa vle, m ap enskri w. Epi, lè m ale, pou m te ka fè l onè, pou m te ka fè l plezi, mwen met tout sa m gen anndan m deyò, epi m te arive bon nan casting nan. Epi lè sa a m antre, bon, m ka di se yon bèl imaj. Ok, ok. Donk, sa se kòmansman. Donk, nou poko nan mitan, men m panse ke gen plis detay ou pral bay ke fanatik yo kapab plis klè. Ou di konsa ke w al pase casting, se manman w ki te chèche kontak Wilmix Prod, donk yo fè w pase casting, e vwala jounen jodi a ou bon nan casting nan e w ap fè anpil bèl travay ki pozitif anndan sinema ayisyen an. Waw, se a felisite Ashley, ou gen anpil talan. Men èske Ashley se sèl talan sa, sèl talan sinema genyen? A vrè di, ki lòt aktivite w fè aprè sinema? M ka di, m on ti jan jwe baskèt, menm si w wè m rasi konsa. M jwe baskèt, m fè bwodri, aprè sa, m ka danse. Ok, waw. Sa vle di Ashley konn jwe sinema, li konn fè bwodri, li konn fè tout bagay sa yo. Ou plen talan la wi Ashley. Donk, ann retounen nan pati sinema. Ou di konsa wi. Ou di konsa, ou te pase casting, men èske devni yon aktris se te toujou pi gwo rèv ou, oubyen se par hasard kòmsi ou pase, ou just pase casting nan Wilmix, epi yo tou pran w, ou tou bon? Se pa t rèv mwen, vrèman, se pa t rèv mwen, paske mwen m ap reve pou m vin yon modèl, sètadi yon mannequin, se pa vrèman rèv mwen pou mwen yon aktris de sinema. Men kanmenm, m ladann nan, fò m fè efò ladann. Fò w fè efò. Donk, sa vle di, jan m konn gade w ap jwe la, m panse ke se yon moun kòmsi ki tèlman gon rèv ki ekstraòdinè pou sinema. Men aprè tou, se menm si gon pakèt moun ki gen rèv lan, tout enpak pozitif sa yo fè nan karyè sinema, yo pa fè l yo menm. A vrè di sa, okontrè, si depi tou piti ou te gen sa nan ou, ou te ka plis eklate. Wi. E sa. Se pa vrèman mon truc, men kanmenm, depi w ladan l, fò w evolye ladan l. Ok, ok, m konprann sa w di a. Ou di m konsa ke se modèl ou plis renmen, men sa k fè se modèl Ashley plis renmen? M renmen jan moun yo mache a, posture yo, demach yo, rad y ap mete a. So, yo ekstravagan, tout sa. Ok, sa vle di lè w ankò pli jèn oubyen pandan w konsa, w ap enskri oubyen èske w deja nan yon konkou mannkina, nan yon ajans? Non, m pa nan ajans, men m patisipe nan konkou mannkina deja. Sètadi nan lekòl mwen, yo konn abitye fè l, m konn patisipe. E m swete enskri m trè byento. Ok, donk m swete ke avèk rèv sa, ou kapab rive pi lwen nan mannkina, nan ajans mannkina, pandan w ap fè yon bèl travay anndan sinema. Ann retounen nan pati sinema, e Ashley. Èske kòmsi pandan w t ap antre nan Wilmix ou pa t resevwa de difikilte? Pa vrèman, m pa ka di m te jwenn difikilte, paske m te bay tout mwen menm. Epi m te gen manman m ak papa m la pou ki te soutni m. Epi Wilmix te vrèman akeyan, so m pa t rankontre anpil difikilte. Ah, ok, ok, m konprann. Ou di ou pa t rankontre anpil difikilte. Ou di ou pa t rankontre anpil difikilte, donk sa vle di Wilmix se konsa, si ke ou gen talan yo pa anvizaje kòmsi tankou ou konn fè sela, ou konn fè sesi, se talan ki pale pou ou. Brèf, èske ou ka pale nou de wòl ou jwe nan La Racine des Maux a? Kòm la plupart de nou ka konnen deja, nan La Racine des Maux, mwen rele Ashley. Yon ti fi vrèman pès. On ne peut plus insupportable. Mwen gen yon papa, e ladann tou m gen yon sè, men papa m gen yon gran enfliyans sou mwen. Yon trè gran enfliyans. E la plupart du tan, tout sa l di m fè, m fè. M pa menm gade si pa gen yon part de perfection ladann, m jis vle swiv egzanp papa m. Men, alafen m te fin arive pran larezon, byen ke m sou wout pou m retounen pèdi larezon ankò. Men, m panse k'avèk le tan m ap chanje. Ok, ok. Donk, à vrai dire, ou jwe La Racine des Maux e ansanm avèk M, men èske se premye feyton ou jwe anndan Wilmix Prod? Pa vrèman, se pa premye feyton m, men an kèlke sòt, m ka di se vrè eksperyans mwen, paske premye sa m te jwe a, m pa t vrèman gen on vrèman, kòman m te ka di, on vrèman konesans de sa m t ap fè a, paske m kwè nan J'ai un choix de vie, m te jwe sèlman 2 epizòd, so m pa t vrèman abil nan sa m t ap fè a. Donk se nan La Racine des Maux moun yo vin plis konnen w, moun yo vin dekouvri kiyès ki Ashley la, pou yo wè kòman Ashley gen tout talan sa yo. Men m konn wè, m konn ap gade nan kòmantè e gen ki konn pozitif, konsa tou gen ki konn negatif. Men pa rapò a sa ki negatif yo, kòman Ashley menm reyaji? Èske yo pa fè enpak sou ou? Nòmalman ou jwe yon wòl pès, yo pap janm vle wè w. Paske laplipa ladan yo gen kòmsi, sitou gen moun k ap gade sinema, yo pa vrèman konn kisa sinema ye. Yo jis pran moun ou entèprete a, yo tou pran w pou moun ou ye a. Donk yo panse ke se menm moun ou entèprete a, se li ou ye. Yo pa reflechi a sa ditou, yo tonbe kriminèl. Donk èske sa pa konn fè enpak sou ou, Ashley? À vrai dire, Yo atenn mwen, men kòmsi o pwen pou m depresiv, non. Paske mwen menm si, tankou m ap gad kòmantè yo aprè m fin jwe yon epizòd, si m pa wè yo di, gad jan tifi sa pès m pa vle wè l, m pa santi m alèz. Paske si m pa wè kòmantè sa yo, se ke m pa rive sou yo, se ke jan m ap jwe a, m pa fè yon enpak sou yo pou ki fè yo rayi m. So, depi yo di sa, m santi m ozanj. Waw, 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 ok. Donk se sa ki yon aktris. Se sa sinema mande. Donk si ke on moun ou nan sinema, aktris ou aktè, w ap jwe. Donk si se yon wòl pès ou jwe, oubyen yon wòl, jan yo konn di l, yon wòl bandi, si w ap jwe l, pyès moun pa remake, ou pa rive sou pyès moun, pito m di l konsa. Se ke travay w ap fè a pa bon. Sa vle di ou pa bon nan wòl lan. Menm si kòmsi ou panse w byen jwe, men depi piblik lan pa reyaji sou ou, se kòmsi w te travay an ven. Se sa k rele sinema. Ayisyen yo, m p ap di Ayisyen paske se pa sèlman Ayisyen ki konsa. Moun yo pa vrèman konprann kisa ki rele sinema. M panse a tan, lè sinema vin pi wo ansanm avèk nou antanke jèn k ap fè yon bèl travay, m panse pi devan moun yo ap konprann sa k sinema. N ap fè yo konprann sa k sinema. Oh, Ashley! Donk, nou kòmanse pase yon bèl moman sou plato a e m panse n ap fini konsa, n ap fini tou an souriyan. Men Ashley, èske ou pa gen kèk ti, kòmsi, e pa, ale. Men Ashley, èske ou di konsa, aprè sinema ou renmen mannkina? Wi. Men aprè mannkina, èske ou pa gen lòt bagay ou renmen aprè sinema ou ta renmen vin ye nan sosyete an? On ti jan sadik, men m renmen lame. La. Ashley, lame? Wi, m renmen. Kisa k fè w renmen lame? So, sa k ap fèt ladann nan, jan yo gen estrateji, jan yo òganize yo, tout sa fè m renmen. Ok. Men èske w panse an Ayiti, si yo ta envite w nan yon lame, èske w panse w ta prale? Nan tèt, m pa prale. Ou pa prale? Sa k fè sa ankò? Oh, paske m pa prale, peyi nou pa òganize, peyi mwen pa Peyi a pa bon, peyi a pa bon. Men si w te aletranje, yo envite w nan yon lame, ou ta prale? Natirèlman. Èske w pa ta pè kòmsi lè moun yo ap tire a pou w pa pran bal, pou riske vre? Èske w t ap gen kran sa? Non, se poutèt sa m renmen l. Ojis paske gen risk, ou pran risk. So. Ok, ok. Ann retounen nan pati sinema, èske ou pa gen yon modèl anndan sinema? Wi, men li pa ayisyèn. Oh, Zendaya. Oh, ok. Menm si m pa konn moun w ap di an, men depi se Ashley ki di l, jan m wè w konn ap jwe la, sè ke moun sa, se pa ti aktris. Wè, trè. Oh, ou ka konnen l paske li nan Spider-Man, e li ki te E nan fen an, e li te avèk Superman. Spider-Man, à vrai dire. Oh, ok, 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 m wè kiyès, m wè kiyès, m wè kiyès. Kounya m wè. Ok, Ashley, n ap pale yon bon ti moman. Sa w panse si n pran ti poz? Nou pral pran ti poz. N ap tounen talè. Nou tounen aprè poz lan madam mesye, nòmalman pa bliye nou gen Ashley sou plato Win Show pou jiskaprezan nap pase yon bèl moman donk ann kontinye konvèzasyon an Ashley gen yon kesyon m tap poze w avrèdi m pa konn si wap pran l pou yon kesyon pou ou menm. Men, kòman moun yo gade w kòmsi nan lari, nan lekòl ou, nan tout kote? Menm si moun yo ap fè vye kòmantè, ap pale, bagay sa yo, di Ashley pès. Men lè m nan lari, yo vrèman chaleureux. Depi yo wè m, tankou m ka ap mache konsa, epi gen konn sou machin yo kanpe, ki mande m si se pa mwen ki jwe nan La Racine de moi, natirèlman, m di e mwen menm. E lè sa, yo vrèman gen konn mande pou m fè foto avè yo, e lè sa, se yon gran plezi pou mwen. Yeah, sa ap toujou yon gran plezi, donk ou fyè. Antanke yon jèn tankou w, ou gentan yon egzanp pou lòt moun, à vrai dire se pa yon mens zafè. Gon kesyon m pa ka pa poze w li Ashley, menm si nou pap twò rete, ki kote w ta renmen rive ansanm avèk sinema ayisyen an? M ladan l e m ta renmen fè yon trè bèl pakou, sètadi m ta menm renmen rive sou tapi wouj pou m fè pati dè pli selèb aktè ki gen nan mond lan. M ta renmen rive Hollywood. Oh waw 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 ou ta renmen rive Hollywood. M swete ke rèv ou an reyalize paske nou menm jèn nap travay pou sa. E m wè ou antanke yon jèn tou ou gen anpil kapasite, anyen pa enposib, ou ka rive. Men ki konsèy ou kapab pote pou tout jèn ki ta renmen vin yon aktris menm jan avè w? Sa m di anyen, anyen vin on obstak sou pakou nou. Ou renmen sinema, pa di koz ou timid ou pa prale. Y ap fè casting, patisipe ladan l pou w ka fè sa w pi renmen nan vi w la. Mèsi. Waw, waw, waw. Konsèy ou an tèlman bèl, Ashley. M panse ke tout moun k ap gade show sa ka pran anpil egzanp de jèn sa ki chita ansanm avè m jodi an sou plato Win Show, k ap fè yon bèl konvèzasyon ansanm. Donk, sa Ashley di an se toutafè nòmal, fòk ou rete pozitif, non negatif, fòk ou travay ansanm avèk tèt ou, pa gade sou lòt moun, fòk ou toujou bat pou ale pi lwen de jou an jou. Donk Ashley, nou pral tèmine, men èske ou pa t gen yon moun ke ou t ap salye? Avan, m ap salye manman m, paske si e pa t li menm, m pa t ap la. Li fè anpil bagay pou mwen. E m ap salye papa m tou ki toujou sipòte m nan tout sa m ap fè, ki toujou la pou mwen, m ka di an kèlke sòt se manadjè m. Epi m ap salye fanatik mwen yo, natirèlman ou menm tou, paske w te envite m la. M renmen nou, pran rèv nou a kè, fè sa k nan posib nou pou yo reyalize. Waw, waw, waw. Donk Ashley, se te yon gran, gran, gran plezi pou n te resevwa w jodi an sou plato Win Show. Swete se pa yon dènye fwa n ap rewè w ankò. N ap di tout fanatik yo babay, randevou pou yon lòt show.